le 92.7. Ponyèt mwen dejwente paske yo te mete zam nan zòrèy mwen. Lè nou rive egzakteman nan Baz Egare, alò, lè yo mande pou nou desann cha a, lè m desann cha a, m al pale avèk mesye yo, m di mesye yo ke se menm nou menm nan, m ap pale avè yo, premye bagay yo fè, yo kòmanse bat Anèl. Kale je n. Lè yo kòmanse bat Anèl, m ap rele, lè m vin ap rele, yo mete m kouche, epi yo met zam nan zòrèy mwen. Lè yo wè m, m di, mesye, nou p ap ka touye Anèl, nou p ap ka touye Anèl. Epi menm kote a, yo kòmanse vide kout zam sou mwen. E kounye a, mèt Kalèb di, mesye, mwen k lage nou nan prizon, Gaga, e mwen k lage w nan prizon, ou pa ka, ou pa ka, ou p ap ka tiye fi a. Retire zam nan nan tèt fi a. M di, kounye a m ale pou m antre nan yon koridò. Kounye a, menm kote m pral antre nan koridò a, epi yo pwente zam sou mwen. Lè yo pwente zam sou mwen, yo di konsa, fè kaka la, m ap tiye w. Kounye a la, men, distans tout sa k ap fèt yo, m atè a, men Anèl te gentan pran bal yo. Kounye a mwen menm, m ap bat pou m chèche kote pou m sòti, paske m ap chèche wout pou m sòti, m vin pa ka sòti, paske nou tout jan w vire, ou nan mitan nèg a zam, epi yo mete zam nan zòrèy ou, epi mèt Moren m ka di w m pase yon move moman. M pase yon move moman paske m pran kout pye nan tèt, m pran kout pye nan figi, m pran kout bòt, m pran kout zam. M pa bezwen di w mwen menm avèk yon lòt demwazèl ki rele Johanne Chéry, e vrèman nou pase yon move moman paske pandan m atè a sèl sa m tande y ap di lòt demwazèl la, kote Kilik? Kote Kilik? Lè m di mesye, si n ap goumen vre, nou pa ka tiye nou non, e de fi nou ye, nou pa ka fè m sa. Yo di konsa ke nou pa bezwen konn fi, sa n te pèdi la? Sa n te pèdi la? M di, mesye, se a kiyès ojis nou gen pwoblèm? M di, fèmen djòl ou, e kou m ap pran sèlman, lè m fin wè m pran kou, kounye a, menm youn nan mesye yo, sa k rele Gaga a, li pran m, li mete m sou yon moto, li di ala kaka, epi y ap swiv nou a zam, lè m al rekonèt mwen, m al rekonèt mwen anba fon Nazon an. E men pou kounye a, ou pa santi w byen menm? Non, m pa anfòm ditou paske mwen lopital. Mwen lopital paske Jòb pote telefòn nan, li di m ke ou te vle fè yon ti pale avè m. Alò, mwen fè ti pale, men se pa paske m nòmal. Regard FM, le 92.7. Paske m gon tansyon ki moute 18. Ok. E, men èske doktè ap fè fason pou stabilize tansyon an nan moman? Paske tansyon monte anpil, en? Wi, egzakteman. Ok. Enben, m p ap fè w pale twòp, men peyi a gentan gen enfòmasyon an. Ou sot eksplike an detay sa k ap pase a. Men pou lenstan, gade pou wè si w ka gade kalm ou. Mwen la, men sof ke ponyèt mwen dejwente. Regard FM, le 92.7. Ponyèt mwen dejwente paske yo te mete zam nan zòrèy mwen. Lè nou rive egzakteman nan Baz Egare, alò, lè yo mande pou nou desann cha a, lè m desann cha a, m al pale avèk mesye yo, m di mesye yo ke se menm nou menm nan, m ap pale avè yo, premye bagay yo fè, yo kòmanse bat Anèl. Kale je n. Lè yo kòmanse bat Anèl, m ap rele, lè m vin ap rele, yo mete m kouche, epi yo met zam nan zòrèy mwen. Lè yo wè m, m di, mesye, nou p ap ka touye Anèl, nou p ap ka touye Anèl. Epi menm kote a, yo kòmanse vide kout zam sou mwen. E kounye a, mèt Kalèb di, mesye, mwen k lage nou nan prizon, Gaga, e mwen k lage w nan prizon, ou pa ka, ou pa ka, ou p ap ka tiye fi a. Retire zam nan nan tèt fi a. M di, kounye a m ale pou m antre nan yon koridò. Kounye a, menm kote m pral antre nan koridò a, epi yo pwente zam sou mwen. Lè yo pwente zam sou mwen, yo di konsa, fè kaka la, m ap tiye w. Kounye a la, men, distans tout sa k ap fèt yo, m atè a, men Anèl te gentan pran bal yo. Kounye a mwen menm, m ap bat pou m chèche kote pou m sòti, paske m ap chèche wout pou m sòti, m vin pa ka sòti, paske nou tout jan w vire, ou nan mitan nèg a zam, epi yo mete zam nan zòrèy ou, epi mèt Moren m ka di w m pase yon move moman. M pase yon move moman paske m pran kout pye nan tèt, m pran kout pye nan figi, m pran kout bòt, m pran kout zam. M pa bezwen di w mwen menm avèk yon lòt demwazèl ki rele Johanne Chéry. E vrèman nou pase yon move moman paske pandan maten an sèl sa m tande y ap di lòt demwazèl la, kote Kilik? Kote Kilik? Lè m di, m di mesye, si n ap goumen vre nou pa ka tiye nou non, e de fi nou ye, nou pa ka fè m sa. Yo di konsa ke nou pa bezwen konn fi, sa n te pèdi la? Sa n te pèdi la? M di, mesye, si a kiyès ojis nou gen pwoblèm? M di fèmen djòl ou. E kou m ap pran sèlman, lè m fin wè m pran kou, kounye a, menm youn nan mesye yo, sa k rele Gaga a, li pran m, li mete m sou yon moto, li di ala kaka, epi y ap swiv nou a zam. Lè m al rekonèt mwen, m al rekonèt mwen anba fon Nazon an. E men pou kounye a, ou pa santi w byen menm? Non, m pa anfòm ditou paske mwen lopital. Mwen lopital paske Jòb pote telefòn nan, li di m ke ou te vle fè yon ti pale avè m. Alò, mwen fè ti pale, men se pa paske m nòmal. Regard FM, le 92.7. Paske m gon tansyon ki moute 18. Ok. Men èske doktè ap fè fason pou stabilize tansyon an nan moman? Paske tansyon monte anpil, hein? Wi, egzakteman. Ok. Enben, m p ap fè w pale twòp, men peyi a gentan gen enfòmasyon an. Ou sot eksplike an detay sa k ap pase a. Men pou lenstan, gade pou wè si w ka gade kalm ou. Mwen la, men sof ke ponyèt mwen dejwente. Regard FM, le 92.7. Ponyèt mwen dejwente paske yo te mete zam nan zòrèy mwen. Lè nou rive egzakteman nan Baz Egare, alò, lè yo mande pou nou desann cha a, lè m desann cha a, m al pale avèk mesye yo, m di mesye yo ke se menm nou menm nan, m ap pale avè yo, premye bagay yo fè, yo kòmanse bat Anèl. Kale je n. Lè yo kòmanse bat Anèl, m ap rele, lè m vin ap rele, yo mete m kouche, epi yo met zam nan zòrèy mwen. Lè yo wè m, m di, mesye, nou p ap ka touye Anèl, nou p ap ka touye Anèl. Epi menm kote a, yo kòmanse vide kout zam sou mwen. E kounye a, mèt Kalèb di, mesye, mwen k lage nou nan prizon, Gaga, e mwen k lage w nan prizon, ou pa ka, ou pa ka, ou p ap ka tiye fi a. Retire zam nan nan tèt fi a, m di, kounye a, li, kounye a m ale pou m antre nan yon koridò, kounye a menm kote m pral antre nan koridò a, epi yo pwente zam sou mwen. Lè yo pwente zam sou mwen, yo di konsa, fè kaka la, m ap tiye w! Kounye a la, men, 10.